Si Roody Sanon pa t yon gang, pa t yon menas, pa t yon prazon pou nasyon ayisyèn nan, li pa t ap sipòte yon gwoup nan minis Fils-Aimé nome yo. Anpi gon lòt gwoup li pa vle wè. Yon jounalis pa dwe enpasyal. Yon jounalis pa dwe gen fòs kote. Ou pa k ap sipòte yon gwoup anpi ou gon lòt gwoup ou pa vle wè. Ou dwe mete bagay la kote l ye a. Ou dwe neut. Se konsa yon bon jounalis dwe aji. Roody Sanon se yon prazon li ye pou pèp ayisyen an menn. Li pa gen pwoblèm avèk kèk minis Fils-Aimé nome, men li gen pwoblèm a Marjorie Michel. Li menase Fils-Aimé. Si Fils-Aimé nome Marjorie Michel, prèv Krisla genyen ki envòlv Fils-Aimé nan gang, Roody Sanon di l gen prèv sa yo tou. Si Fils-Aimé nome Marjorie Michel kòm minis, li pral pibliye prèv sa yo. Lè Fils-Aimé pran nouvèl la, li kouri retire Marjorie Michel nan lis lan. Sa se prèv nan bon ti mamit ke Fils-Aimé se gang. Si Fils-Aimé pat gang, li ta fout Marjorie Michel nan lis lan, li t ap nonmen l kòm minis pou l wè ki prèv Roody Sanon ta pral pibliye de li. Si w konnen w pa fè anyen, w pa ka pè anyen. Non, li kouri retire Marjorie Michel nan lis lan. Li nome tout rès vagabon yo, se sèl Marjorie Michel li pa nome. Ki son lòt gang tou, ki son lòt bandi tou. Menm jan a frè l la, André Michel. Ki pwoblèm Roody Sanon ka gen a Marjorie Michel anpi pwoblèm pou l pa gen menm pwoblèm sa tou a lòt minis Fils-Aimé nome yo. Paske Roody Sanon gon pwoblèm fòs kote ki pa piti menn. Toutan, toutotan n ap kontinye gen jounalis kòm Roody Sanon, Ayiti p ap fè pa kita. Menm pwoblèm li gen a Marjorie Michel la, se menm pwoblèm sa l ta sipoze gen a tout lòt rès minis Fils-Aimé nome yo. Paske tout nèt se bandi, tout nèt se vòlè menm jan a Fils-Aimé. Di bagay la jan l ye a. Prèv Krisla genyen yo, Prèv Krisla genyen yo, Roody Sanon genyen yo tou. Si Fils-Aimé te nome Marjorie Michel li t ap fout tout deyò. Alexis Didier Fils-Aimé pa legal anpi l ap nome minis. Nou wè Ayiti p ap janm chanje vre. Si misye pa legal, li pa lejitim, minis li nome yo p ap lejitim non plis. Kounye a n ap kontinye nan menm salopri an Ayiti. Blan mete misye pou l òganize eleksyon, pou l rezoud pwoblèm ensekirite anpi l ap nome minis. Se prezidan l ye, se rete l vin rete. Se yon prezidan ke pèp la vote pou li ki ka nome minis paske l vin, i vin, i vin fon tan ki ap katran oubyen sizan, m pa konnen. Alexis Didier Fils-Aimé pa gen dwa, li pa gen dwa sa. Misye pa legal. E nou tout konnen l pa legal. Se pa di yo di nou sa, e pa nouvèl la yo ba nou. Se pa sa ankò. Nou tout gen prèv nan men ke Fils-Aimé se yon gang, se yon bandi menm jan Lanmò 100 jou, Ti Lapli, Vitelòm, Krisla, Jeff Gaulois, Barbecue. Nou tout gen prèv, se pa di yo di nou sa, nou tout gen prèv nan men ke misye se yon chèf gang li ye. Ebyen, minis sa yo ke l nome a, si yo te serye, yo pa ta pral travay a misye non, yo pa t ap aksepte nominasyon an. Paske yo konnen Fils-Aimé se yon gang. Si yo aksepte, si Fils-Aimé ta nome yo kòm premye minis, kòm minis nan peyi a, yo aksepte dyòb la, yo aksepte ministè la, otomatikman, yo se bandi tou. E sa k fè nou pa abòne? Nou pa dakò a moun k ap fè analiz nan bon ti mamit pou retire Ayiti nan sa l ye la. E fòk gon Ayisyen k ka di verite a jan l dwe ye. Pa gon Ayisyen k serye k ap aksepte dyòb nan men Fils-Aimé monchè. On Ayisyen k respekte tèt li p ap travay a Fils-Aimé, pwen ba. Kèlkeswa kòb Fils-Aimé ofri l la. M ap di w, on Ayisyen ki ranpli de valè, on Ayisyen ki respekte tèt li, on Ayisyen ki se moun. Roody Sanon se yon pwazon, se yon menas li ye pou pèp ayisyen an. Nan minis Fils-Aimé nome yo, li gen pwoblèm a on gwoup, anpi gen on lòt gwoup li pa gen pwoblèm avè l. Misye gen on pwoblèm fòs kote, sa grav lakay li. Roody Sanon t ap pibliye enfòmasyon Krisla Fils-Aimé, si Fils-Aimé pa t retire Marjory Michel nan lis la. M wè nou pa abòne, difèt ke nou pa prete atansyon a sa m ap di yo. Pa gen pwoblèm. M ap kontinye pibliye videyo kanmenm. Verite a rete nan istwa, verite a rete sou rezo a. Ki lòt rezon ankò ki fè blan pa nan avantaj nou menm a 1 pou 100 pou l ap kontinye mete nèg sou pouvwa an Ayiti pou nou? Ki lòt rezon ankò? Depi sou Aristide rive sou Fils-Aimé, se blan k ap mete nèg sou pouvwa. Ki jan Ayiti fè kraze? Ki jan Ayiti fè rive la kote l ye la a? Kote tout politisyen nèt se bandi, tout politisyen nèt nan dwòg, tout politisyen nèt nan trafik dwògàn, plis jeneral Viv Ansanm yo. Tout bagay sa yo ap pase nou nan men blan an. Depi sou Aristide rive sou Fils-Aimé se blan k ap chwazi pou nou. Ki jan Ayiti fè kraze nan men blan? Ann fè eksperyans a yon lòt bagay ki pa chwa blan monchè. Paske blan pa nan avantaj nou sou okenn fòm. Si blan te nan avantaj nou, tout chwa sa yo l fè a, yo t ap bay rezilta nan peyi a. Si yo pa bay rezilta, se paske blan pa nan avantaj nou. Kèlkeswa Ayisyen k aksepte ke se blan k mete l sou pouvwa, nou dwe pann Ayisyen sa sou Channmas pou nou trase yon egzanp. E sa nou pa ka negosye l, se pann li ye. Swiv nèg la byen, depi w wè l nan reyinyon a blan, li nan konfyolo a blan, ou wè se blan k mete l sou pouvwa, pann ni sou Channmas. Se sèl fason nou ka kraze bagay sa plat. Sou Jovenel Moïse, w ap di Jovenel Moïse t al nan eleksyon, se pèp la ki te vote pou li, se pa blan ki te mete Jovenel Moïse. Blan pa patisipe nan touye l? E pa sa ankò. Pandan Jovenel Moïse ap dirije, se pa Michel Martelly ki te chwazi tout minis? Michel Martelly se blan ki mete l sou pouvwa a. Se blan ki te vin a Michel Martelly wi. E se Michel Martelly ki te chwazi tout minis sou pouvwa Jovenel wi. Sètadi blan te nan gouvènman kanmenm. Premye manda Aristide la se pa t blan, se te pèp la, men dezyèm manda Aristide la se te blan. E blan ki te mete l. Blan ap chwazi pou nou depi sou Aristide pou jis jounen jodi a, pi pou Ayiti rive nan sitiyasyon sa, nan figi blan k ap chwazi pou nou yo. Nou te dwe, nou dwe antre nan manman blan sa wi menn. Lè yon politisyen wè yo pann yon lòt politisyen sou Channmas difèt ke l te nan konfyolo a blan, difèt ke l te aksepte reyini a blan, difèt ke l te aksepte pouvwa nan men blan, politisyen a wè yo pann, yo pann youn sou Channmas. Ou konn kisa k pral pase kounye a? Kèlkeswa nèg ki bezwen pouvwa, n ap fòse l al nan eleksyon. Kounye a se pèp la k pral chwazi w. Sa se sèl mwayen nou genyen pou nou fòse nèg yo al nan eleksyon si yo bezwen pouvwa. Nou pa wè pifò malandren sa yo nou genyen sou pouvwa, pifò ti vòlè sa yo nou gen sou pouvwa, pa gen youn ki pase nan eleksyon. Se blan k mete yo. Lè se blan k mete yo, yo te mèt se vòlè, yo te mèt kriminèl, yo te mèt ansasen, yo te mèt gang, si y ap bay blan sa blan mande a, blan pa ba nou regle anyen pou nou. Blan pa ba nou regle anyen pou li. Pou ki rezon l pa nan avantaj nou pou se blan k kontinye ap mete nèg sou pouvwa? Depi blan bezwen, depi Ayisyen an ka bay blan sa l mande a, Ayisyen sa te mèt yon vòlè nan denyè nivo, yon kriminèl nan denyè nivo, ansasen nan denyè nivo, gang nan denyè nivo. Blan pa ba nou regle anyen pou li. L ap just mete Ayisyen sa sou pouvwa depi Ayisyen sa ka ba l sa l mande a. Ou pa wè fòk nou mete yon fren nan bagay sa? E yon sèl fason nou ka mete yon fren nan bagay sa, kèlkeswa Ayisyen nou sispèk ki nan konfyolo a blan, ki nan reyini a blan, ki aksepte pouvwa nan men blan, se pann li dwe ye sou Channmas, piblikman. Lè sa n ap fòse rès yo al nan eleksyon si yo bezwen gen pouvwa. Oubyen nou bezwen kontinye gen Ayiti jwèt sa nou gen la. Ayiti tounen yon jwèt, kèlkeswa vòlè, kèlkeswa malandren ka pran pouvwa. Yon gang tankou Alexis Didier Fils-Aimé pa gen fakilte, pa gen otorizasyon, pa legal, pa lejitim pou l ta chwazi minis. Men jounen jodi a, se li k ap chwazi minis menn. Ou yon derespektan. Se li k ap chwazi minis. Se yon prezidan lejitim ki dwe chwazi minis nan peyi a. Yon prezidan lejitim, se sèl li k ka fè l. Nèg la parèt tankou yon kout eklè, o wi se blan k mete l. Blan pa gen pouvwa pou l mete pèsonn ann Ayiti sou pouvwa menn. Se pèp la k dwe fè l. Si yon nèg aksepte pouvwa nan men blan, nou dwe pann li sou Channmas, e w pa ka negosye sa. Di yo se mwen k di l. Se kèk nan moun sa yo ki fè pati minis Fils-Aimé chwazi yo, men si se tout nèt ki te fè pati ekip minis li chwazi yo, pou pi piti nou t ap wè yon chanjman ann Ayiti. Men se pa de sa m vin pale avè w. Tout moun ou wè Fils-Aimé chwazi nome kòm minis, tout nèt se vòlè. Tout ekip la nèt. Se sa k pi anraje wi nan dosye sa. Tout nèt se vòlè. Pou ki rezon? Alexis Didier Fils-Aimé se vòlè, Alexis Didier Fils-Aimé se gang. Si l se vòlè, l se gang, tout minis li chwazi se vòlè, se gang yo ye tou. Ki kote m baze m pou m di Fils-Aimé se vòlè, se gang li ye? Ebyen nou pa t wè videyo Krisla a, kote l ap di Alexis Didier Fils-Aimé ap monte desann lakay li? Se pa sa ankò? Se pèp la ki mete Fils-Aimé sou pouvwa? Se pa pèp la sèlman ki ka mete w sou pouvwa? Ebyen ki jan l fè sou pouvwa sa? Ki jan l fè gen pouvwa sa l gen la a? E pa vòlè l vòlè l? Si sa pa vòlè ki sa l ye? Se pèp la ki dwe mete w sou pouvwa. Si w gen pouvwa ann Ayiti w sou pouvwa men w ap nome minis, vòlè w vòlè pouvwa sa. Pase pèp la, ou wè, nan 12 milyon ayisyen an, se sèl 2 ou 3 pousan k konnen Fils-Aimé. Pèp ayisyen an pa konn misye. Se sou rezo a yo wè l. Se sou rezo a yo tande l se chèf. Se sou rezo a yo tande l se premye minis. Yo pa konnen misye. E pa sa ankò. Kèlkeswa Ayisyen k aksepte ke se blan k mete l sou pouvwa a, si ann Ayiti gen moun, nou dwe pann nèg sa sou Channmas. Se pa sèlman Fils-Aimé, kèlkeswa Ayisyen k aksepte pouvwa ann Ayiti nan men blan, yo dwe pann ni sou Channmas piblikman. Lè w aksepte pouvwa nan men blan, ou pase souverènte peyi a anba pye w. Ou derespekte nou. Ou pase sou tèt pèp la, ou minimize pèp la. E tan yo sanwont, paske fason blan mete yo sou pouvwa, se menm fason an l ap fout yo deyò. Se youn nan meyè fason nou genyen pou nou rezoud pwoblèm sa. Ayisyen k aksepte pouvwa nan men blan, yo dwe pann li sou Channmas.